non ex mwen sou mwen, nou jis fè kòmsi nou pa konprann, n ap di se buzz. Men m pa kwè yon buzz te ka rive jiske la, non. Wi m ka di sa, e fò m gen kran pou m di l tou, paske se mwen menm ki te vini ansanm avèk Max, se mwen menm ki te prezante nou Max. M byen kontan jodi an m ap di sa nan Tchaka News TV, nan show pa w. E se premye show ki rele m apre dram sa, mwen konsidere sa kòm yon dram paske l se yon dram. Se byen domaj mwen pap ka eksplike nou istwa lan men se yon dram. Lè m di se yon dram, e m pa vrèman bay Max tò e mwen menm tou mwen pa vrèman gen tò. Pa konfonn bagay yo, mwen wè n ap di konsa, Max kite m pou konpa, non. Mwen pa t janm a konpa e m pap janm a konpa. Mwen ansanm avèk konpa te kolabore nou, nou ta fè yon buzz. Nou ta fè yon buzz, lè m vin antre Max nan vi m, mwen di, mwen jije ke mwen dwe kanpe buzz lan. Mwen kanpe buzz lan ki te bon pou relasyon nou. Max se te ex mennaj mwen, se mwen ki te pran l, se pa pyès moun ki te ban mwen l. Mwen wè ke nou ap fè anpil vakam sou entènèt lan. Bon, depi lè m timoun, mwen te di fò m yon atis. Mwen te renmen chante. M te renmen chante, m pa t janm reve yon aktris. Men, se la m ye, m kontan e m rejwenn mwen nan sa. Men, se te yon chantez mwen te vle ye. Chante pa t renmen w? Ah, chante pa renmen m non, paske si se te pou chante m pa t ap viv. Nan tan lib mwen, mwen ekri anpil. Mwen gen plizyè pwojè ki ekri. Paske nan tan lib mwen. Feyton? Wi, feyton. Ou konnen konsa n rele yo. Men mwen gen plizyè feyton ki ekri. Nan tan lib mwen, mwen renmen fè sa anpil. Cho a cho! Imajine w byen, fò m ka di l, e m raple m, lè m te premye separe ansanm avèk Max lan, li te moute sou Instagram li, li fè yon pòs ki gen rapò ansanm avèk bagay manman chyen. Sa vle di tout moun ap gentan wè se avè m Max ap pale. Men yo menm yo entèprete bagay la jan yo vle. Yo di se Max kenbe Widiana nan bouzen. Yo ba l sans pa yo. Yo ba l sans pa yo. Se rezon sa k fè anpil atis ta dwe kenbe relasyon yo prive. Yo gen bagay yo avèk mennaj yo, yo jere l prive anndan chanm yo. Ou konprann? Anpil atis ta dwe jere sa. Paske entènèt lan moun yo entèprete bagay yo jan yo vle, yo mèt pa konnen, yo mèt pa konn kijan bagay lan ye, yo entèprete l jan yo vle. E m menm kwè ke Max ki te fè pòs la, jounen jodi a l ka regrèt. M pa pou lajan paske gen lajan tou wi, men vi ke nou pa travay pou kont nou, lajan vin pa twò pwès. Nou konprann sa m di an? Li pataje. Ya, li pataje. Se sa k fè nou pa ta dwe fè sinema pou lajan. Nou ta sipoze fè l par amour. Si w pa renmen l, ou pap janm ka fè l. W ap toujou vini pou vin bat nou. W ap toujou vini pou vin kritike nou. Paske vrèman, li pa gen anpil kòb. Paske nou pa travay pou kont nou. Nou kolabore ansanm avèk reyalizatè. Nou kolabore ansanm avèk aktè, aktris. Nou kolabore ansanm avèk eklerajis, anpil lòt bagay. Et maintenant, un message à toutes mesdames ki nan MK Agency yo. Pale avèk yo. Tèt ansanm, se sa m ka di, kolaborasyon, tèt ansanm, se sèlman sa m ka di pou tout medam MK Agency yo.